nou konnen ke w te gentan prepare mesaj ou, men Letènèl konn fè sa pandan ke mesaj la ap prepare, epi li menm li gentan wè pèp la. Li gentan wè pèp la. Kwake nou pa andedan yon legliz, men nou chak nou lakay nou, Letènèl wè nou kretyen. Kounye a nou pase a frè Christer Ketan, à la gloire de Dieu, dans le message de la parole de Dieu. Amen. Mwen konnen ke Letènèl ap sèvi avèk ou kòm pòtpawòl, w ap pran pa mikwo, w ap sèlman pale. Ke Bondye beni w. À vous, frè Ketan, à la gloire de Dieu. Amen. Amen. Ke Bondye beni nou tout, pèp Bondye. Mwen konnen ke gen anpil moun ki branche plizyè peyi menm, e gen anpil legliz sou liy nan. Nou bay Bondye glwa pou ou menm, chak grenn moun sa yo. E nou di Bondye mèsi dèske li te susite nan kè sè nou pou li te chwazi nou kòm youn ke Bondye ka itilize pou l fè pawòl li pase. E se toujou yon privilèj lè nou genyen chans sa a pou nou pataje pawòl Bondye avèk pèp li. Se yon gras tou sa ye, pa sèlman yon privilèj, men se yon gras. Paske kiyès nou ye pou yo ta chwazi nou pou n pale, kisa nou ka di, kisa n konn di, ki degre ke nou genyen pou nou ta ka kanpe pou n ap pale de la part de Dieu. Se yon gras enfini ke li ye, e se nou pa menm merite, men se pa gras Bondye fè sa pou nou, li fè ke yo te ka ba nou yon kote pou nou pale, pou pitit li te ka tande. Jodi a, se yon jou ki te ekstrèmeman okipe. Se yon jou tou ki aprann mwen anpil bagay. Youn ki fèt nan levanjil, men gen yon seri de bagay, gen yon seri de pwomosyon ke w ap pran, e de jou an jou ke w ap pran yo. E gen ke nou pran pandan ke nou jèn, gen ke nou pran etan ke nou granmoun. Jodi an la, nou ban m yon egzibisyon ki ekstrèmeman enpòtan nan vi yon kretyen, ki fè w santi ke kote w ye a, ou byen chita, ou byen ankre. Paske m wè gen plizyè legliz ki fonksyone ansanm sou liy sa a, jodi an, pandan prè de 12 è tan ke nou te sou liy nan, e m wè te gen yon amoni. Se kòmsi m ta di w, byenke pifò moun ki sou liy nan pa konn youn lòt, men kòmsi m ta di w ke nou te konn youn lòt, ki vle di ke Espri Bondye ki lan mwen an, ki lan ou menm nan, se menm espri an, alòske espri yo kominike, se kòmsi nou deja konnen youn lòt. Sa fè anpil plezi. E sè Maryse, mwen priye Bondye anpil pou ou, m di Bondye mèsi dèske Bondye te ka mete w lan pozisyon kote ke pou l te ka itilize w pou jwenn tout moun sa yo ansanm pou nou fè kokennchenn priyè ke nou te fè pou moun ki te malad, moun ki te nan lopital, moun ki t ap fè operasyon jodi an. Bondye te mete sa sou kè ou e ou menm pou w te ka jwenn avèk frè e sè. E m wè ke sa ki te fè m plis plezi ankò, se ke lè nou rive lan yon moman kote ke nou t ap deside èske pou nou kontinye oubyen èske pou nou kanpe, men m sonje sè Maryse te di ke n ap kòmanse priye depi sè Pierrot rantre lopital pou jiskaske operasyon an fèt, n ap kontinye priye. E m kwè ke li t ap yon defi ke nou pa t ap leve si ke nou te sispann lè ke nou te anba lan pou nou te sispann. E nou jwenn ke majorite moun ki te sou liy nan te reyèlman motive pou yo di konsa, non, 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 n ap kontinye, n ap kontinye, n ap kontinye. E Bondye te fè sa ke sè Maryse te di ke l ap fèt lan, Bondye fè ke operasyon an fin fèt, sè nou te nan chanm de recovering room, epi se lè sa, jis apre sa, e ke sèvis sa te fini. Sa te fè m anpil plezi, e m wè ke nou menm se sòlda ke nou ye vre, paske nou tounen ankò aswè an, nou vin pran plis toujou nan men Lesenyè. Bondye bon anpil, frè e sè. Bondye bon anpil, Bondye bon anpil. Alòske aswè a, nou vle debat un peu un message sur faire le bien. Se youn nan bagay ke Maryse pwomote anpil, se youn nan bagay ki fè kè li plezi anpil lè w wè l ap pale w de òganizasyon ke li gen e ayè, e lòt kote, ou wè ke gon jwa sou kè li, li pran plezi pou l fè sa, e ke se byen sa, paske nou genyen yon gran ekriven, Jean-Jacques Rousseau, Jean-Jacques Rousseau qui dit: « Faire le bien est le plus vrai bonheur que le cœur humain connaître. » Se pli gwo bonè ke kè imen an rekonèt, konnen, se lè w fè byen, kè a kontan. Moun ki pa renmen fè byen. Gen moun ki pa vle fè byen, pase, yo pa vle pou yo ta pase kòm yon moun ki janti oubyen yon moun ki twò renmen fè moun plezi. E anpil fwa, pafwa, lè w ap fè byen, moun nan panse ke se figi w ap achte. So, gen moun pou rezon sa, yo pa vle fè byen, yo pa fè byen ditou. E tandis ke nou jwenn, daprè des études scientifiques ki fèt, lè yon moun fè byen, lè yon moun fè byen, li kontribye a bonè kè li, li kontribye a bonè vi li. E toujou syantifikman palan, lè bonè, nou konnen ke bonè nou ap pli gran si nou fè vi nou ap fè sa ki bon pou lòt moun. Toutotan ke nou ka fè sa ki bon pou moun, se yon bagay k ap fè kè nou kontan, se yon bagay k ap fè nou byen, se yon bagay k ap fè nou viv vi nou pli byen. Amen. Nou jwenn ke pafwa nou vle fè byen, nou gen dezi pou nou fè byen. Men gen dè fwa moun ke nou vle fè yon bagay pou yo, anpil fwa yo panse ke se paske nou wè yon enterè lan yo menm ki fè nou fè byen pou yo. Sa raple m ke mwen gen yon bon ti zanmi mwen, lè nou te lan kolèj ansanm, mwen sonje se yon timoun ki te trè entèlijant e li te rive lan yon moman kote ke paran l pa t reyèlman genyen anpil kòb, pa t genyen kòb. Yo te gen anpil mankman finansye. E mwen sonje ke mwen te jwenn yon lon lan lekòl mwen, paske mwen te jwenn yon lon lan lekòl, alòske sè pa m nan te gentan peye, men li menm, li te fè m konnen ke li p ap ka peye, genlè l ap oblije fè yon chita paske li pa ka peye pou semès la. E mwen te vle ba l kòb lan, men li se yon bèl timoun, li se yon bèl timoun, e mwen menm se yon gason, epi li menm se yon fi, m pa vle pou l panse ke mwen menm se paske m wè yon enterè lan li menm ki fè mwen vle ba l kòb lan, men mwen te vle ba li l paske sou kè mwen m pa wè pou l al chita pou kèlke santim dola, tandi ke mwen menm mwen gen kòb la e ke m te ka ba li. E m konnen menm si m te prete l, li te ka pa ka remèt mwen l, men m te vle ba li l. So, sesi, mwen sonje ke m te fè yon konvèsasyon avèk li e ke m te di l, wè, mwen byen avèk ou, m konprann ke ou pa gen kòb la pou w peye, men m pa vle ke w panse ke se paske ou bèl timoun ki fè m ap achte figi w oubyen whatever, men mwen vle peye lekòl la pou ou, mwen vle peye semester a pou ou. Epi li te reyèlman kontan. Mwen te peye sa pou li konsa. E jiska jou, e se ti gen over 35 an, 40 an menm, e nou still zanmi toujou. Ebyen, anpil fwa, lè nou vle fè. bagay pou yon moun, pafwa moun nan li menm, li manke imilite, li pa vle montre ke l nan bezwen, l ap fè yon fason ke pou l fè sekou a, pou l montre w pa bezwen w vrèman, tandi ke anpil fwa se nou menm lèzòm, lè n ap fè yon bagay pou moun, se pa nou menm vrèman ki ta vle fè bagay nan. Pafwa se Bondye ki mete sa sou kè nou pou nou fè yon bagay ki byen oubyen yon bagay ki bon pou moun nan. Men anpil fwa nou pa wè l konsa. So, selon lekti ki te fèt nan Galat, selon lekti ki te fèt nan Galat, si nou ale nan vèsè 7, li fè nou konnen ke pou nou pa twonpe nou. E li fè ke nou pa ka moke Bondye. Li fè nou konnen ke sa ke nou bay, oubyen sa ke nou plante, se sa ke n ap mwasone. So, lesansyèl se ke toutotan ke nou kapab, nou dwe fè byen avèk lòt moun, paske lè w fè byen, se le pli souvan, se pa ou menm, se pa menm moun sa a ki vin remèt ou byen ke w fè an. Le pli souvan, se yon lòt moun ki remèt ou l. Pafwa, se pa menm ou menm ki jwenn benefis lan, se pitit ou ki jwenn benefis lan. Se yon fanmi w ki jwenn benefis lan. Men, lesansyèl se ke li toujou bon pou n fè byen. E Bondye montre nou ke si nou mwasone, n ap rekòlte. Tout sa ke nou fè ki bon, Bondye li menm li toujou pran nòt de sa e l toujou rekonpanse nou. Bondye p ap kite nou travay an ven. Bondye p ap kite nou fè yon bagay ki bon epi pou l gade sou sa, pase sou sa, pou l pa fè anyen pou nou, nou menm. Ebyen, li toujou bon pou nou fè byen, paske li pote bonè lan kè nou, li pote bonè lan vi nou, li fè nou parèt pli jèn, li fè nou parèt pli fre lè w fè bon bagay. Ou pa wè moun ki nan bagay ki mal yo, tankou moun k ap sèvi dyab oubyen ki pa nan Bondye, moun sa yo sanble ke yo toujou fache, moun sa yo sanble yo toujou egri. Moun sa yo, le pli souvan, anpil ladan yo fè high blood pressure, yo gen tout kalite maladi, paske yo pa menm souri pafwa, paske kè yo di, ou konprann? Nou menm ki gen Bondye lan lavi nou, Bondye di nou il fo ke nou fè byen, paske li bon pou nou, li bon pou kè nou, li bon pou vi nou lè nou fè du byen. Amen. So, kounye a nou ap rete nan Galat toujou, nou prale nan Galat 9, nan Galat 6, vèsè 9. Ne nous lassons pas de faire le bien, car nous moissonnerons au temps convenable, si nous ne nous relâchons pas. Si nou pa relache, n ap mwasone kanmenm. Paske kòm mwen di nou deja, Bondye p ap janm pran syè w, swè w pou l gaspiye l. Bondye p ap janm gaspiye kouraj ou. Toutotan ou kapab fè yon bagay ki byen, yon bagay ki bon, ke se pou yon moun ke w ap fè l, ke se pou legliz ou w ap fè l, ke se pou yon sèvant w ap fè l, ke se pou yon sèvitè w ap fè l, ke se pou yon moun ki poko menm konvèti menm ke w ap fè l, kèlkeswa sa l ye an, depi se byen ke w ap fè, Bondye li l ap rekonpanse w. But lesansyèl se ke fò w pa kòmanse, fò w pa kòmanse pou w pa fini. Si w ap ba yon moun yon èd, ou ba moun nan èd la entegralman. Ou pa kòmanse, ou ba l yon avangou epi aprè w lage l nan wout. Ou konprann? Paske pafwa gen èd ou konn ap ba yon moun, lè w panse ke se yon èd li ye, se plis tò w fè moun nan. Paske si moun nan t ap mache, ann di ke moun nan ap mache yon kote, next exit lan se 9, se 9000 pou moun nan ta kondwi, machin li pran pàn. Bon, kounye a, ou pran moun nan, ou di konsa, m ap ba w woule, epi pou w lage l 3000. Kounye a, li 3000 de kote ou te pran l nan, epi l yon lòt 6000 de kote ke pou l ta rive a. Ou konprann? Olye pou w fè moun nan byen, ou fè l yon mal pito ke w te kite l kote l te ye a, paske. w lage l nan wout lan, epi li pa gen, li pa ka ni avanse, ni rekile, li stuck. Ou konprann? So li mye pafwa, lè n ap fè yon byen, pou n prekalkile byen ke n ap fè an, avan ke nou kòmanse fè l. Si nou santi ke nou pa ka fè l, pa kòmanse l ditou, ou konprann? Men depi nou kòmanse l, eseye tout sa ke nou ka fè, tout posiblite nou, pou nou acheve l. Amen. Menm si nou di, nou pa di amen, se sa. Nou dwe fè byen, nou dwe kontinye fè byen. E nan fè byen, nou jwenn ke lafwa se ladan tou pafwa. Le plus souvent, oubyen jeneralman, m ka di, lafwa antre nan ni moun k ap fè byen an, ni moun k ap resevwa sa ki bon an. Men nou jwenn ke moun ki fè pli gwo bagay pou moun sou tè sa, se Bondye menm. Se Bondye ki fè pi gwo bagay pou mwen menm avè w. Bondye ki fè pi gwo bagay pou limanite. Bondye te deja prekalkile, li te deja wè kote ke nou prale paske nou te gentan chite, nou te gentan pèdi. E pa t vle kite nou pèdi. Li bay sèl pitit li an Jezi pou ba nou lavi. E sesi, Bondye osi aprann nou a ize fwa nou nan pwomès ke li fè nou yo. Paske Bondye fè nou anpil pwomès. Nan pwomès li fè nou yo, li vle ke pou nou ize fwa nou. E lè nou gade nan Ebre 11, Ebre 11 rapòte anpil egzanp de moun ki te gen lafwa nan sa ke Bondye te pwomèt yo. Paske tout sa ki byen ke yon moun ap fè pou ou, li kòmanse avèk yon pwomès anpil fwa. E Bondye li menm, li kòmanse avèk pwomès tou pou l montre nou kote l vle ale avèk nou pafwa. E Ebre 11 rapòte moun ki gen, ki fè fwa nan sa ke Bondye di l ap fè pou yo, menm lè ke yo pa t wè posiblite ditou, yo pa t wè kote sa t ap sòti. Sa ke yo, Bondye te di yo a pa vizib, sa ke Bondye te di yo pa t posib lan panse pa yo, lan panse imèn. Li pa t posib. They are on mute. Ok, Sè Marie di they are, oh, ok, I understand. Okay. Right, ok. Ok, sa se konprann. Sa se konprann. Thank you. M panse se mwen ki te sou mute, m t ap di, oh, m pale, moun pa tande. Bon. No, you're fine. Yeah. So, genyen, kòm mwen di nou nan Ebre 11, nan Ebre 11, li montre nou kote ke Bondye fè dè pwomès a dèzòm e dè fanm, e nou ka pran de twa ladan yo, kòm egzanp, nou gen Noye, nan Ebre 11 vèsè 7, kote ke Noye te kòmanse ap bati yon lach, yon gwo bato, ok, yon ark, l ap bati yon ark kote ke pa gen dlo, ok, ki pran plizyè ane l ap bati. Moun k ap pase yo ironize l paske yo panse ke li. Men sa k Alelouya. Ke Bondye te deja predi gon flood ki pral vini. Men li menm, li fè fwa l aji. Li bati ark sa pou li menm ak fanmi li. Men moun ironize l. Men Bondye fè ke delij lan te rive kanmenm, e ke yo wè ke glwa Bondye te manifeste nan sans sa. Apre nou ale sou Abraram. Abraram, li fè tout sa l konnen pou l ale dans la terre promise. Kote ke Bondye te pwomèt li pou l ale. Li fè tout sa l konnen e li rete dans la foi. Ou konprann? Li pran tout tan li pou l ale, byen ke sa pa t rive nan tan pa l la, men omwen gen anpil bagay, gen anpil pwomès ke Bondye fè, e menm a nou menm, gen anpil pwomès Bondye ka fè nou, li ka pa rive pas avan ke Jezi Kris retounen. Gen pwomès ki fèt ki ka rive avan ke nou mouri. Gen pwomès ki fèt tou, se pitit nou k pral jwi yo, se pitit pitit nou k pral jwi yo, se yon lòt jenerasyon ki pral jwi yo, men pwomès Bondye toujou akonpli. E twazyèmman, nou gen Sara. Ok, Sara ki, I mean, you know, vye, pa gen fason ke pou li ta anfante. Lè nou gade nan Ebre 11, vèsè 11, 12, pa t gen fason pou Sara anfante nan laj ke li rive. Ou konprann? Pa t gen fason, se enposib pou yon moun ta di Sara, ou pral fè yon pitit. Men li te rete nan lafwa nan Bondye, e pwomès sa a te akonpli. E pwomès sa yo, nou vle rele yo kòm yon kado. Nou vle rele yo kòm yon bon bagay ke Bondye te fè nan lavi moun yo. Nou vle rele yo kòm yon bagay ke Bondye akonpli nan lavi yo, e pou Bondye montre grandè li, e pou moun sila yo ka mache patou pou yo pwoklame le nom de Dieu kòm wa, kòm le Tout-Puissant, kòm le Créateur, kòm youn ki pa janm bay manti, kòm youn kèlkeswa sa l di l ap fèt nan lavi w. Men gen yon nyans la, se ke mwen menm avè w, nou espere bagay ke Bondye di nou ke l ap fè pou nou. Si nou espere pou l rive nan tan ke nou vle l rive an. Trè, trè souvan, w ap dezapwente. Paske Bondye, timeline Bondye pa timeline pa w. Timetable Bondye pa timetable pa w. Lè ke w vle bagay la fèt la, pafwa e pa lè sa Bondye li menm vle fè l. Paske Bondye li menm tout sa l fè, l byen mezire l, li byen kalkile l. Si l pap bon pou ou, Bondye pap fè l pou ou. Gen anpil bagay ou kalkile ou menm, ou wè ke l ap bon pou ou. Men Bondye li menm ki omnisyan, ki konn tout bagay, li deja wè l pap bon pou ou. Alòske l pa fè l, paske l konnen l pap bon pou ou. Nan Ebre, gen moun ki tann anpil ane pou pwomès yo akonpli, yo pa janm akonpli. Men yo vin akonpli jis apre Jezi Kris te vini. Jis apre Jezi Kris vini, se lè sa bagay sa yo ka akonpli. Bondye pa travay jan ke nou vle l travay. Bondye pa yon machin. Bondye pa yon bagay ke nou menm nou ka fonksyone jan ke nou vle. Nou met batri ladan epi nou fè l mache. Men m garanti w, kèlkeswa pwomès ke Bondye fè w, l ap rive kanmenm. Men ou menm, fò w rete dans la foi. E pou klotire, nou vle li dènye vèsè a pou nou. Ainsi donc, Galates 6, verset 10. Ainsi donc, pendant que nous en avons l'occasion, pratiquons le bien envers tous, et surtout envers les frères. la. Ainsi donc, pendant que nous en avons l'occasion, ki okazyon ke nou genyen? Pandan ke nou an vi a, pandan ke kè a bat toujou, pandan ke ou la toujou, pandan ke ou gen fòs pou ka fè yon seri de bagay, pratiquez le bien envers tous. Pa tann se lè w rive nan nursing home nan kounye a w pral fè byen. Non, se kounye a etan w sou pye w lan, etan w ap fè six figures, ki petèt 100 000 plis pa an, ti vwazen an k bò kote w pa ka manje an, si w gen de machin ou ka fè l kado youn, fè l kado l si w pa bezwen machin nan. Si w wè l pa gen rad pou l al legliz, ou wè l pral legliz chak jou a menm rad la, chak dimanch a menm rad la sou li. Chèche konnen ki lè fèt li, fè l kado yon kostim. Si w wè yon moun ap mache yon fason, ou wè l ka bezwen yon bagay, ou genyen l, ba li l. Pandan ke ou kapab la, pandan ke w gen okazyon an, fè byen a tout moun. E Labib byen presize nan vèsè sa a, vèsè 10 lan, di, e sitou anvè lè frè an lafwa. Kiyès ki frè an lafwa sa yo? Kiyès yo ye? Moun ki frè an lafwa yo, se moun ki chita sou chèn, sou telefòn nan avèk ou an. Moun ki sou liy telefòn nan aswè a la avè w la, se yo menm ki frè w, sè w lafwa. Pastè an k ap preche w levanjil. Frè an k ap anseye w nan etid biblik. Moun sa yo, se yo menm ki frè w, sè w dan lafwa. Frè, sè ki chita sou menm ban avèk ou legliz, k ap bay Bondye glwa, k ap ede w a adore Bondye, k ap motive w a adore Bondye. Se yo menm ki frè w, sè w dan lafwa. Moun sa yo, Labib di, donk, pandan ke vous en avez l'occasion, pratiquons le bien envers tous et surtout envers les frères en la foi. Labib byen presize, li di w fè byen a tout moun, tout moun ki sou chemen w, men sitou, sitou sila yo ki lan menm ben avèk ou, ki kwè lan menm Dye avèk ou, ki priye menm Bondye avè w, ki sou jenou yo lè w malad, k ap entèsede pou ou devan menm moun sa yo, li di sitou yo menm. Zanmi mwen, pou an fini, li lè li tan pou legliz, pou legliz eseye reyèlman konprann tach nou, youn anvè lòt. Pa gen rezon, li pa lojik ditou pou pastè pa vle wè pastè, pou frè pa vle wè frè, sè pa vle wè sè, se hing hang nan legliz. Li pa lojik. Paske Labib fè nou konnen ke moun sila yo ki kwè menm jan avèk nou, k ap suiv menm mèt avèk nou, yo dwe genyen yon, comment dirais-je, yon favè favorab de ou menm. Si w t ap bay yon moun deyò 50, yo menm se 100 pou w ta ba yo. Paske se moun pa w yo ye. Y ap fè menm zèv avèk ou, y ap fè menm wout avèk ou. So, mezanmi, kèlkeswa kote nou pase, pou tout rès vi nou, an nou fè byen. An nou fè byen ak tout moun. An nou fè byen. Se sa Bondye mande nou pou nou fè. E li fè nou konnen nan fè byen n ap jwenn bonè. Nan fè byen, Bondye renmen nou. Kèlkeswa sa nou fè pou yon moun ki bon, Bondye li menm de retour. Toutotan ke nou kap, toutotan ke nou gen opòtinite, toutotan ke nou gen kapasite, an nou fè. sa ki byen anvè youn lòt. Que Dieu vous bénisse. Amen, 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 amen. Gloire à Dieu. Nou di Seyè a mèsi pou pawòl li. Pawòl Bondye yo sèten, yo veritab, e nou konnen pawòl la pa gen dwa tonbe atè. Pawòl la ap tonbe dans de bonnes terres, e pawòl la ap jème jiske dans l'éternité. Nou menm n ap fè pwovizyon pou pawòl sa a demere nan kè nou, pou pawòl sa a demere nan nanm nou, e pou l suiv nou jiske dans l'éternité. Nou di Bondye mèsi pou sèvitè a ki te preche. Nou pral priye, nou pral fè dènye priyè.